Hey Jeremi, kòman nou ye tout moun? Jodi a la, nou pral vizite ansanm avè m pon Grandans lan. Pon sa ki te konstwi pa prezidan Dumarsais Estimé. Pon sa te kòmanse fèt nan lane 1947, li inogire an 1950. Ann al vizite l ansanm avè m. Si w poko fè sa, abòne a chanèl la konnya ki se Tom Tom TV. Ok, ann al vizite l ansanm avè m. Nou gentan prezan sou pon an la, donk n ap fè w viv pon an, ou menm ki pa la, ki ayè, ou pa nan vil la, n ap fè w viv pon an, kòman eta sante pon an ye. Donk nou konnen pon sa se yon pon ki fèt lontan, ki inogire depi an 1950, ok, pon sa li menm li bay plizyè jenerasyon sèvis, ok, akoz de tranbleman de tè sa ki te vin pase 14 out la, li bay pon sa yon gwo frap. Pon sa vin gon gwo frap e w ap gade la talè konsa gen anpil boulon ki desere nan pon an. Ok, pon an pa jwenn swen pou l ta jwenn. Wè, fè yo kòmanse wouye. E pon an pa jwenn sèvis la se, m panse yon pon konsa, tanzantan fòk ta gen dè ekspè k ap pase vin vizite l, gade gwosè yon tou devan pon an. Hein? Bon, pa gen anyen m ka di nan sa. Sa se travay gran chèf yo, gran tèt yo. Pon an li menm la, se yon pon jan m wè a la, l ka rete l tonbe. Se pon an, pon an gen gwo frap sou li la. Pi devan la, gen yon gwo bafon. Tranbleman de tè a gaspiye pon an nan men nou. Pon sa menm machin pa pase sou li ankò. Machin pa ka pase sou pon sa ankò. Se nan nouvo pon an machin pase. Pon sa li menm, menm moto 3 wou pa vle pase sou li. Hein? Talè konsa la m pral desann anba a pou nou wè anba pon an tou. Nou toujou sou pon an la. E si w poko fè sa, se meyè moman pou fè sa kounya, abòne a chanèl la. Yon chanèl ki baze sou bagay lakay, pi presizeman nan depatman Grandans lan. Abòne a chanèl la, ok. Nou pral travèse la. Dlo a desann. Pandan semèn sa te gen anpil lapli k ap tonbe nan depatman an tou. Ok. Ann swiv ansanm avè m. Wè li, wè li. Anpil kote kraze nan pon an. Pon an sal menn. Pon an sal. Yon pon konsa, ou ta dwe pran swen l. Pon sa yo pa bale l, ou konprann. Fè yo wouye. Se yon pon ki gen gwo istwa dèyè l. Se yon pon ki gen gran istwa dèyè l. Pon sa yo fè m konnen lè lapli tonbe, li moute pi wo. Yo fè m konnen li moute pi wo. Se yon pon m ka di ki gen yon ti aspè mistik ladan tou. M pral desann anba a la, m pral desann anba a. Ann swiv ansanm avèk mwen. Mwen toujou anba pon an, ok. E m pa gen anyen m ka di, m pa gen anyen m ka di de plis. Donk, pon an li menm li pa jwenn swen pou l ta jwenn. Malgre pon an kraze, se vre, men pon an pa gen swen ladan. Lè n gen yon bagay nou pou pwoteje l. Donk, sa a se yon byen piblik li ye. M pral fè w viv lòt pwent lan, sou zòn w ap jwenn chato, Kafou Diri. Sa ye anba a, anba a. N ap wè tou m te moutre nou an, si n sonje nan kòmansman videyo a. Se toujou li menm. Se te yon plezi pou m te ba w ti nouvèl sa a sou pon an. N a kwaze nan yon lòt videyo. Babay tout moun.